fèt demen rive, m pa gen manman. M ta swete l bòn fèt, tout ti zanmi m yo nèt gen manman. Se la la, m t ap byen ba l kado. Tout ti zanmi m yo nèt pral fè stil sou mwen paske m pa gen manman. Si yo wè lè w pa gen manman nan vi sa, si yo rele w chyen w pa reponn, konn e sanwont ou sanwont. Paske manman tèlman itil, m regrèt m te pèdi manman pa m nan bonè men m konnen m pa t gentan konnen l menm. Bonswa Beyou. Kòman w ye madanm? Ah, m la. Apre sa, kòman manmi w ye? Ah, manman m anfòm wi, men w ap pale pou kont ou. Sa k pase menm? Bon, se pitit, m tèlman strese, w konnen fèt demen rive, m pa gen manman pou m ba l kado, m pa gen manman pou m di bòn fèt. Omwen, si grann mwen te la tou, m ta pran grann mwen nan plas manman m, m ta di grann mwen bòn fèt, m pa gen ni manman, m pa gen ni grann, m pa gen okenn moun pou m di bòn fèt. E tout zanmi m yo nèt, yo chaje manman, yo gen grann yo pou yo di bòn fèt. M tèlman, chak m rete m panse a manman m, m panse a grann mwen, m tèlman santi m strese. Vrèman sè m, sa rèd wi, lè fèt manman rive epi ou pa gen manman, tout moun ap swete manman yo bòn fèt, ou menm menm e dlo k ap koule nan zye w, ou pa gen manman pou w swete l bòn fèt. Menm si w pa gen kòb, menm yon sirèt oubyen menm yon bizou ou ta fè pou manman w, humm, tèt chaje. Sa w di a e pa manti vre non, ou wè mwen menm, youn nan sa w di yo pa konte mwen, ni sirèt, ni bonbon, ni nenpòt sa l te ye a pa konte mwen. Kòmsi mwen menm sa k pi lesansyèl pou mwen an se prezans manman m. Menm ke depi l te la, m t ap annèk wè l sèlman, menm ke m pa ta gen anyen ditou ditou pou m ba li akoz de prezans li sèlman m t ap santi m satisfè. E mwen pou di w kòman kè m ap rache, kòman m santi m akoz m pa gen manman sa. Mwen konn doulè w ap pran wi sè m wè ak tout wè manman m la m pa menm kote avèk manman m m kay tonton m, manman m menm menm nan yon lòt kote, m tèlman tris son bagay grav. Wè depi avwè m ap rele manman m pou m ba l love lan. Wè ou menm ou wè paw la la, wè mwen m tounen di w sa ankò 10 000 fwa prefere pa m nan te la tou. Ou menm ou bon gen espwa toujou paske ou pa kòmsi ou pap santi doulè a menm jan avè m paske paw la e lwa l ye li elwanye w men ou kòmsi ou pale avè l nan telefòn. Pa m renmen mouri l mouri sa k touye m nan depi m piti m pa menm konnen m pa leve avè l. Omwen si m te gen yon ti foto m ta konsole sou ti foto a m pa gen anyen menm. Ebyen ou pa mande papaw fotol pou sa? Yo dim yo pa genyen, chak map pale de sa ansanm avè yo, yo pa vle reponn mwen. Yo dim yo pa gen fotol, yo pa gen anyen. E sak fè manman pam nan m tèlman pran kal, m tèlman bal lanmou l merite paske depi wè wap viv nan peyi sa ou pa gen manman si yo rele w chyen ou pa reponn konnen ou pa konn non. Se kòmsi w te konnen pitit talè a m kanpe la m ap di sa pou kòm m t ap mache nan wout la byen pwòp. M annik rive epi tou m ap reflechi, lide manman m moute nan tèt mwen epi tou m tou kòmsi ap reflechi ansanm avè l. M tèlman santi, m santi lavi a pa gen sans pou mwen ankò paske tout timoun yo nèt chaje manman yo. Beyou, pa di sa cheri, e pa sèl ou menm ki nan sitiyasyon. Valè moun k ap viv nan peyi a ki pa gen manman. Pa di sa cheri, pa bay tèt ou pwoblèm, paske e pa sèl ou menm, vrèman vre, m konnen sa sa baw pwoblèm, lòske manman w mouri, demen si Dye ve gwo fèt manman, ou pa jwenn menm yon foto manman w pa menm jwenn menm pou menm swete l bòn fèt. E mwen ki pou di pitit, kòmsi lòt moun yo, kòmsi tout moun ka menm pèdi manman yo, men kòmsi tout moun pa menm, sa pral depan de sansasyon yo gen pou manman yo a, mwen, pa m nan, kòmsi m pa ka konprann kòman pa m nan ye tou, tèlman m santi kòmsi fòk manman m ta la, m santi fòk li ta la pou m ap ba l love la. Se fèt manman, sonje te di m sa vrèman. Mèsi ankò. Bye. Sa m prale cheri m, m kwaze de zanmi m, m pral fè yon ti pale avè yo tande. Yon ti tan, yon ti moman ankò m ap vini. Ok dakò. Bonswa medam, kòman nou ye? Kòman w ye? Anfòm. Ok. Sa n ap fè bò lari a la menm? Nou pa fè anyen non, mwen ki t ap mache epi tou m tèlman santi m strese pa rapò konnen demen e fèt manman, tout ti zanmi m yo gentan ap achte kado, yo gentan ap di men sa yo pral fè pou manman yo epi mwen m pa gen. Ah bon, bon. So manman w te mouri vrèman? Wi. Men kanmenm, di Bondye mèsi manman w mouri men nou pral fete ansanm. M pral fete sèlman avèk manman. Kote manman w? Manman w la? Wi, manman m la, wi. M pral achte ti kado pou m fete avèk manman m. N ap fete, konsa tou m ap toujou ansanm avè l. Bon, m ap fete, Wi. Sa m di a, e pa manti de, men pa bliye, e pa manman m li ye, manman pa nou li ye, m ap bagay, se vre, men m p ap janm satisfè. Men e pa sèl ou menm ki nan sitiyasyon an. Plizyè moun ladan l, se pa sèlman ou menm. Donk, m gen zanmi m la, wè mennaj m sot rele m la, li di m ke fò m rive jwenn li pou afè fèt manman an, demen se fèt manman an, pou nou fè yon ti aktivite kanmenm. Donk, se yon bèl okazyon pou m tou envite nou nan fèt sa. Epi demen a ki lè? Bon, m panse pandan m nan wout la avè nou, m ap refè apèl la, m ap mande l a ki lè epi l ap bagay. Donk, fò m wè kote m prale. M pa di m ap mennen nou kote, men pandan m nan wout la, m ap rele l pou m ka konfime nou a ki lè demen si Dye vle. Ebyen, annou desann, nou pa ka, nou pou bò lari a. Dakò. Fè apèl la la pou m ka rele li. Bey, m wè w lwen. Mwen la pitit, m tèlman strese. Pa bezwen strese wi, alo. A wi, m ap pale a de zanmi m toujou wi. Ban m di w, m gen youn ladan yo donk ki pa gen manman. E m ta renmen fè l patisipe avèk nou nan besken n ap fè demen si Dye vle. E a kilè w panse nou ka fè sa? Midi non, midi twò lè la twò cho. Ann fè l nan lè 4 è de preferans. Enben oke. A 4 è. Men m ap vini sou ou kanmenm talè konsa. Dakò. M ap rive talè oke. Bon, ou di m se a 4 è n ap jere sa wi. A 4 è, ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. 4 è nou sou. M ap fè l a 4 è epi m ap rele nou epi pou m ka di nou kote m ap tann nou pou nou ka rankontre. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann apèl ou. Pa gen pwoblèm non, bon m ap rele nou kanmenm. Ebyen ok. Ou tande bby, ou pa twò fatige ou tande cheri. Yon ti mesaj. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Wi. Kòman w ye? Ah, yon ti travay m ap fè la. Ah, ah, fòm pa rantre. Ou konnen kay la, kay la pa gen fanm. Ah, pa gen pwoblèm sa yo. Chita la, mwen chita la. Magda. Eh, Limena, epa w te gentan vin la. Oh, manman, kòman w ye cheri? M anfòm wi madanm. Oh, ou tèlman distrè nan telefòn konsa wi. Ah wi. Aprè sa, sa k regle menm? Mwen menm non pitit, m tou la m. W ap fè bèl timoun? Ah, ou konnen oblije. Ah, avan yè menm, m pa konn sa k te pase. Di m non men, sa w te gen avan yè menm? M al fin pale avè w, nou epi tou nan fèt la menm. Vini m wè li tris sak pase m wè menm bwè m te baw ou pat bwè sak pase. M te bwè wi, m pat bwè anpil men m te goute kanmenm. Ou byen gou, plede panse pou piti. Non, e pa panse non, m pa, aprè sa m te fin alèz wi, sak pwoblèm m te vin gen se paske m wè nou tout nèt nap fè foto avèk manman nou, nap bagay pran plezi. Ti plezi a te bon se vre men e sa sèlman ki te vin fè m yon ti jan tris paske. Mwen m panse w tap vini, m panse w tap vini nan fè foto avè nou donk se m te vin te envite w. M tap fè pwogram paske w ap vini tou. Non nou konnen konsa men mwen, nou konnen mwen, m toujou renmen apa. Bon. Fi sa tèlman timid, se yon bagay grav. Bon, men m te di sa m menm te gen pou m di w, donk ou konnen se fèt manman, donk ou pa gen manman. Sèl sa m te vle pataje avè w se pran kouraj, paske nou menm tou, pa nou an gen pou pa la, lè Bondye vle. Pou yo retire l paske se Bondye ki bay se Bondye ki pran ok se Bondye ki bay se Bondye ki pran donk tou sa fòk sa te fèt ou konprann men m panse kanmenm wap manman yon lè wap manman yon lè yon lè sa wap kapab gen valè plis ke jan w gen valè an epi. Mwen menm konsèy map ba ou piga ou plede ap panse paske manmanw gentan mouri li mouri deja e pa plede bay tèt ou pwoblèm strese. Ya, ya. Ki solisyon an, paske li gentan mouri, li mouri nèt. Ya. Non, m alèz wi kounya, m alèz paske nou pa la avè m, m jwenn lòt zanmi m ankò ki pa la avè m, m jwenn lòt manman tou ki pa la avè m, m alèz kounya. Ebyen ok pa gen pwoblèm, mèsi pou konsèy, mèsi, mèsi paske ou te chwazi tande nou. Mwen menm ou mèt konsidere m pou manman w. Si nan lari avè l ou di se manman an, non, li pa pran sè, li pa pran desè, li pa pran Oh, sa se kè moun ki pa kwè a. Bon, m swete w kouraj, donk ou konnen m swete w kouraj, tout bagay byen. E Bondye ap baw kouraj e nou menm tou nou la pou nou ede w, nap ede w panse, ede w fè tout bagay ok. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm non. M pa prese non, e pase m te pase wè nou. Pa gen pwoblèm. Mwen menm tou wi, m ale wi. Dakò. Ebyen ok.